Que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Chers bien-aimés, ankò yon fwa, mwen di Bondye mèsi ki rann li posib pou n kapab rantre nan yon lòt semèn ankò. Donk, se favè, tout se gras Bondye. Donk, nou di l mèsi pou sa. Chers bien-aimés, mwen santi m kontan pou sijè sa ke m pral debat la. Paske mwen jwenn favè nan zye Bondye pou m kapab pale e pawòl li. Donk, e m si e sèten gen moun k ap tande m, donk s on favè. E m di Bondye mèsi pou ou menm ki pran tan sa a k ap tande. Chè byeneme, nou pral pale sur les domaines de croissance et de maturité spirituelle. Ban m repran sijè a. Mwen reyèlman reyone de jwa. Donk, si w ap swiv la, donk, vizaj mwen, ou wè l gen lajwa ladan l. Paske sijè sa a ekstrèmeman enpòtan andedan legliz oubyen avèk de kwayan, moun ki kwè nan Bondye. Les domaines de croissance et de maturité spirituelle. Donk, m ap fè plizyè pati. M poko konn konbyen pati m ap fè. Men, pati sa a se pati 1. Nimewo 1. Donk, n ap rete la jiska mentnan. E answit, n ap tounen avèk pati 2. M pa konnen si ap gen yon lòt swit ankò. Sa pral depan. Paske m santi sijè sa anpil e m pa vle kouri avè l. Mwen vle pran tan m, pran san m pou n kapab debat sijè a. Donk, m poko konnen tou si m p ap pran dè envite. E m poko prè pou m pran dè envite non, men tèlman sijè sa lou. Ou konprann? Donk, m poko si e sèten. M ap swiv pou m wè, paske sijè sa li lou anpil. Donk, nou pral debat li ansanm. Ok. Donk, les domaines de croissance et de maturité spirituelle, donk, kisa l ye an jeneral? Donk, depi lè ke ou asepte Jezi kòm sovè e mèt, depi lè ou asepte Jezi, donk ou nan yon pwosesis, se yon pwosès li ye de kwasans, ou konprann, pou rive nan matirite espirityèl. Donk, la croissance n'est pas automatique. Se pa yon bagay ki just fèt konsa, konsa. Se pa yon bagay ou just leve yon granm maten, epi ou deja gen tout sa yo nan ou menm. Ou konprann sa m di w? Donk, se pa gade ou jis gade ou wè w grandi. Non, l pa fèt konsa. Donk, gen anpil kondisyon, gen anpil efò pou fè. Donk, pou kapab rive, pou kapab gen de bagay ki fèt nan ou menm. Paske se sa ki kwasans an jeneral. Donk, menm jan chak grenn moun k ap gade m la a, nou gen yon manman ki te fè w. Ou gen yon etap ou te bebe. Gen yon etap ou vin kite pati bebe a. Donk, gen plizyè kad. Èske w konprann? Jiskaske ou antre nan adolesans. Epi apre adolesans, gen plizyè nivo ladan l. Donk, ou pral antre nan sa ki rele adilt, jèn adilt. Nou konprann sa m di w? Donk, soti nan jèn adilt, gen plizyè kad ladan l toujou. Pou kapab rantre nan sa ki rele vyeya. Ebyen, se konsa. Donk, se konsa li menm, reyèlman. Donk, kwasans li ye. Se pa yon bagay ki otomatik. Ou konprann? Donk, jiska mentnan, m swete w la ansanm avè m. Paske m renmen sijè a e m santi Bondye fè m favè nan zye l pou m jwenn de pawòl pou m vin pataje la. Donk, reyèlman, ebyen, se menm jan espirityèlman palan, sur le plan émotionnel, sur le plan mental. Donk, ou gen pou wè etap sa yo. Donk, se konsa l ye. Sou kèlkeswa fòm ke l ye a, etap sa yo pa manke yo. Donk, nan lavi, se konsa l ye. Ou pa just monte. Menm anpil moun ki rive nan lavi, donk, lè m di rive, ki soti nan yon nivo ki trè ba, e kounye a ki kapab nan yon nivo ki konsa, donk, gen de etap yo pase. E gen etap yo pase nan lavi yo, menm, ou p ap konnen sa. Sa rete sekrè, paske tèlman yo te nan yon nivo ki te ba. Ok, donk, gen moun ki gen gwo laj, epi emosyonèlman, kretyen, yo se yon bebe. E gen moun ou gen wè ki jèn adilt, epi emosyonèlman, l konn kijan pou l jere, donk, de seri de bagay. Donk, se pa laj ki konte, men sa pral depann de jan ou menm ou jere sa, e kijan w wè, kisa w wè ou menm antanke, ou konprann, yon jèn adilt avèk lè w vyeya, kijan ou wè sa k devan w lan nan moman an, nan sitiyasyon ke w ye a, kijan w wè. Yon èt imen, m kapab di, se tout pati nan kò l, se pa yon sèl pati ki devlope nan kò yon èt imen. Donk, le jou yon bagay konsa ta fèt, ou ta gen yon sèl pati ki devlope nan kò w antanke yon èt imen, w ap sispann moun. Paske l pa fèt konsa. Donk, tout bagay sipoze, donk, devlope ansanm ki rann ou yon èt imen. Ou konprann? Donk, pye m pa ka ap, m ap pran wotè, epi men m rete menm jan ti bebe. Kòmsi m ta di w, gon bagay ki pa mache. Donk, li anòmal. Li pa dwe konsa. Byeneme, nou pral antre nan kèlke domèn. Donk, nan premyèman, nou gen lakwasans dan lafwa. Sa trè enpòtan. Sa se premye pati m ap pran nan videyo a, byeneme. Tande m avèk anpil atansyon. Lakwasans dan lafwa, e nou gen kèlke vèsè nou pral pataje aprè. E pase de lafwa emosyonèl a lafwa fonde sur la parole. Sa reyèlman enpòtan. Kisa ki yon fwa emosyonèl? Byeneme, an nou di ke yon moun ki fèk konvèti. Donk, yon moun gen dwa wè yon mirak pase devan l la, pandan l legliz la, epi gen yon temwanyaj ki bay, an kèlke sòt, epi moun nan sezi, li estomake. Donk, moun nan prese pran Jezi kòm sovè e mèt. Bon, pou m klè ansanm avè w, moun sa a, li nan yon, li gen yon fwa emosyonèl. Paske gon bagay ki pran lespri l, ki pèmèt, waw, sa m wè la a, donk yo te konn ap di Jezi gran, kounye a m wè sa ansanm avèk zye m, waw, bon m pran Jezi sa a. Donk, li pa gen yon fwa k menm jan avèk yon kretyen k nan levanjil dè tan. Paske sa, moun nan just wè yon bagay devan l ki pran, ki kapte lespri l a se moman, dans ce moment. Donk, Chè byeneme, jan m t ap di an, donk, yon moun ki fèk konvèti, ki wè yon mirak, oubyen m te kapab di yon temwanyaj, an kèlke sòt, pran, li kapte moun nan. Donk, kounye a, moun sa a, li gen yon fwa emosyonèl. Men l pa gen yon fwa ki vrèman fonde sur la parole de Dieu, menm jan anpil de kretyen gen lafwa nan Bondye ki ap pèsevere kèlke tan nan wayòm Bondye. Donk, epi nou gen fwa natirèl. Ankò nou gen peu de foi e nou gen fwa an kwasans. Nou deja pran fwa emosyonèl. Donk, an nou fon pase sou fwa natirèl. Donk, fwa natirèl la, kisa l ye? Donk, gen moun ki pa gen konesans de la parole de Dieu vrèman. Sa se sa, sa se fwa natirèl. Tande m avèk atansyon. Mwen deja esplike kisa ki fwa, alelouya, kisa ki fwa emosyonèl. Donk, se yon bagay moun nan just wè. Donk, li sezi pou sa prezans Bondye, pou sa Sentespri fè nan moman an. Li pran Jezi kòm sovè e mèt, men li poko gen yon fwa ki vrèman fonde sou lapawòl. Kounye a, ann di moun sa ap soti de lafwa emosyonèl. Epi kounye a li pral pran fwa natirèl. Oubyen ann kite moun sa de kote, an nou just pran yon payen, oubyen yon moun k ap viv, yon kreyati de Dieu k ap viv, epi ki just gen yon lafwa natirèl. M rankontre sa anpil sou wout mwen, gen moun nan travay mwen m konn rankontre, ki just di l pa al legliz. Li pa al legliz, donk tou senpleman, li leve l jwenn manman l toujou ap priye, li jwenn grann li toujou ap priye, donk yo toujou ap pale de Bondye. Li kwè. Li kwè gen yon kreyatè. Li kwè gen yon Dye. Li kwè gen yon Dye ki kreye tout sa ki nan mond sa a. Donk, li pa yon moun ki just ap viv pa aza, men li pa al legliz pou l ap pèsevere antanke yon kretyen, men li gen yon fwa natirèl. Donk, li jis kwè. Èske w konprann? Donk, yon fwa konsa, pou m klè ansanm avè w, se yon fwa ki frajil si moun sa a pa devlope l. Donk, kòm kretyen, ou pa ka gen yon fwa ki jis natirèl. Yon kretyen pa ka pale menm jan yon lòt moun ki jis ap pale, pale. Fwa natirèl pa fèt pou kretyen, li kapab menm pou de kwayan. Paske si w kwè nan Bondye, fòk ou gen yon lafwa ki ekstrèmeman Paske gen moun ki kwè nan Bondye, ou konprann sa m di w, jan m t ap di l la, epi ki pa pèsevere, ki pa gen yon grand fwa vrèman nan Bondye. Men l sèlman jis kwè gen yon Kreyatè. Li pa bon konsa. Donk, m ka konprann pou moun ki pa konvèti, ki gen yon fwa natirèl. Men si w ap sèvi Dye, Jezi Kris ki te vin mouri sur le croix du Calvaire, donk, gon jan pou w ye. Donk, lè m di w m santi m plen ak gras Bondye a la, donk, m pa konn si w reyèlman. Donk, mwen menm, m nan yon lòt atmosfè la. Tande byen. Kounye a, ann nou antre nan peu de foi. M pa konnen si w sonje, Jezi ta pral repwoche mesye yo. Malgre mesye yo te gen anpil, yo te gentan gen yon bon tan a Jezi, donk y ap pran dè zansèyman, donk yo t ap nouri avèk lapawòl, men aksyon yo fè Jezi sanksyone yo, li di gens de peu foi, yon bagay konsa l te di, li di gens de peu de foi, wè, se mo a sa, gens de peu de foi, paske pou jan mesye yo ye, èske w konprann sa m di w, yo gen fwa kanmenm, gen lafwa kanmenm. Men, se peu de foi. Jezi pa fonksyone a moun ki gen peu de foi. A, li ka konprann sa pou moun ki fèk konvèti. Pou m, bon m ouvri yon parantèz. Yon moun ki fèk konvèti avèk yon moun ki nan levanjil kèlke tan. Gen anpil fwa mwen wè sa. Lè m ap konprann pawòl Bondye plis, mwen vin konprann. Ou wè moun ki emosyonèl nan Jezi, menm jan m t ap di oparavan an, lafwa emosyonèl avèk peu de foi, sa yo prèske mache ansanm. W ap wè jan de moun sa yo, lè yo mande Bondye yon bagay, lè y al kot Bondye, Bondye toujou reponn yo rapid, vit. E pafwa ou menm ki kretyen, ou konn ap lapriyè pou Bondye pou kèlke choz, e l pran dè tan pou l vini. Paske lafwa pa w avèk lafwa moun sa yo pa menm. Se menm jan avèk yon ti bebe. Pandan se tan m poko gen ti bebe non, men m fè dè eksperyans, nou konn Bondye ap travay. Donk, tande byen, yon timoun, yon ti bebe, depi l mande paran l yon bagay, paran an fè tout sa k depann de li menm pou l ba li l. Ou konn pou ki rezon? Paske timoun sa a, Se sa k pral fè jwa kè l. Paske l se yon bebe, l pa konn anyen vrèman. Li poko gen grand lespri pou l konprann. Si w pa ba li l, timoun sa ka tonbe kriye. Timoun sa ka fè nwit la. Ou menm ou gen pou al travay la. Ou gen bagay ou pou fè, ou pa ka regle sa w gen pou regle. Pou ki rezon? Paske sa timoun nan mande w la, ou pa ba li l, kounye a l vin tounen yon tèt chaje nan kò w. Ou oblije ba li l. Men wè lè timoun sa kòmanse ap gran, lè timoun sa kòmanse gen ap panse yon lòt jan, gen bagay li mande w, menm si w di l non ou poko ap ba li l, timoun sa pran pasyans. Èske w konprann? L ap poze, paske laj li, li pran yon lòt dimansyon. Li p ap fè rechinya pou tout bagay ankò. Menm si l ka fè yon ti anmède w wi, men l p ap menm jan an. Ebyen, se menm jan pou kretyen tou. Donk, antanke kretyen, Jezi konn kiyès pou l reponn rapido presto, e l konn kiyès pou l di, rilaks. E pa ba w l p ap ba w l non. Men pafwa Bondye konn ap teste fwa w. Lè w nan levanjil pou kèlke tan, lè Bondye prije w ase, gen bagay ki pa ka fè w fè tenten. Menm si w ap lapriyè lontan, donk ou poko janm jwenn sa w bezwen, lafwa pèmèt ou reziste. Eskize mwa, lafwa pèmèt ou reziste. Donk, se la rezon pou lakèl, peu de foi e lafwa emosyonèl se de bagay diferan men ki prèske menm. Donk, Jezi sanksyone mesye yo, paske l di jan peu de foi. Mesye yo gen yon ti kal lafwa, lafwa a pa grand ase. E nou genyen fwa an kwasans. Kisa fwa an kwasans ye? Se trè senp. Donk, eksperyans w ap fè ak Bondye epi w ap grandi. Donk, pandan w ap grandi, epi eksperyans Bondye li menm ap ouvri zye w pi plis toujou. Se sa ki fwa an kwasans. Ou konprann? Eksperyans Bondye fè w wè Bondye nan yon lòt nivo. E sa k fè m pa biliv yon moun ki kretyen pou pa gen yon revelasyon, pou pa gen anyen Bondye di w. Paske si w pa gen anyen Bondye di w, poukisa w nan levanjil? M pa ka jis legliz la m ap lapriyè, m ap chante, m ap bat men, epi Bondye sa m ap sèvi a l pa janm di m anyen mwen menm? Kòmsi pou ki rezon menm? Kòmsi ou pa janm tande. vwa Bondye yon jou. Yon jou Bondye pa janm di w yon mo menm. Ki revelasyon ou gen? E pou m tèmine, byeneme, avèk pati 1 an, nou gen grand fwa. Se la rezon pou lakèl tout kretyen k ap lapriyè, ou sipoze gen grand fwa sa a. Ou pa sipoze ni gen lafwa emosyonèl, ni gen fwa natirèl, ni gen peu de foi. Se Jezi Kris ap sanksyone w, jan l te sanksyone mesye yo. Donk, ou pa sipoze gen fwa an kwasans ankò. Etap sa yo sipoze pase pou ou deja antanke kretyen, kretyèn, k ap lapriyè, k ap swiv Bondye. Donk, reyèlman, donk, byeneme, fè tchèkòp sa a sou lavi w. Mwen menm, chak fwa m ap lapriyè, m mande Bondye pou l kenbe lafwa m. Paske ban m di w yon bagay byen, nou tèlman gen rezon, nou gen anpil rezon devan nou pou nou abandone lafwa. Byeneme, jan mond sa ap vire la, jan bagay sa yo prale la, nou gen dè rezon pou n abandone lafwa. Si Bondye pa kenbe nou, tcheke sou sa, silvouplè. Mande Bondye kijan lafwa w ye. Pèmèt, mande Bondye pou l kenbe lafwa w nan li menm. E ou konn sa ki pwoblèm nan bagay sa? Lafwa a pa just rete l ale konsa konsa non. Ou konprann? Se menm jan avèk yon credit score. Donk, moun peyi etranje mye konn sa m ap pale, Etazini, Kanada, kèlkeswa kote ou ye. Credit score la, moun Ayiti eklere, donk, sa yo, bagay sa yo, moun Ayiti ka esplike m bagay sa. Tande byen. Wè lè pou kredi w, pou w ranje kredi w, pou kredi w monte. Li pa janm ale vit non. Li ale 1, 2, 3. Pafwa l fè yon ti kanpe nan 3. Menm si w ap peye alè, w ap fè tout sa w gen pou fè, li fè yon ti kanpe. Li pran 4, li pran 5, li fè yon ti, li pa ale vit, li rilaks. Men wè lè w ap pèdi l lan, a men se konsa. Men wè nan prezans Bondye. Se konsa tou lè w ap pèdi lafwa. Tout lafwa w va ale yon sèl kou. Aprè gen ti bagay ki parèt devan w, li fè yon ti desann, li fè yon ti diminye, li fè yon ti bagay, jiskaske. Mande Bondye pou l kenbe lafwa w. Prezève lafwa w nan li menm. Pèmèt Sentespri take over lè w ap lapriyè. Depi w pral fè priyè, se pou kò w konnen w pral lapriyè, ou pa gen anyen w pral di. Byeneme, An nou li avèk mwen. An nou li avèk, paske m gen kèlke bagay pou m li la. An nou li Lik chapitre 2, le vèsè 40. Kisa l di? Li di, Or, l'enfant croissait et se fortifiait, il était rempli de sagesse, et la grâce de Dieu était sur lui. Luc 2, verset 52. Et Jésus croissait en sagesse, en stature et en grâce devant Dieu et devant les hommes. Luc 17, verset 5. Il dit, les apôtres dirent au Seigneur, augmente-nous la foi. S'il vous plaît, Seigneur, augmente-nous la foi. Romains 10, verset 17. Pou n fini. Ainsi la foi vient de ce qu'on entend. M kwè nou tout konn vèsè sa a. Et ce qu'on entend vient de la parole de Christ. Chè byeneme, se reyèlman enpòtan. Donk, ou wè, nou wè menm Jezi li menm, li te kwè an sajès, an stati, an gras, Ou konprann? E devan lèzòm. Donk, menm Jezi pa t fè, ou konprann sa m di w, li pa fè anyen ke nou menm nou gen pou n fè. Tout sa Jezi fè, se sa pou n fè nou menm. Nou pa ka fè sa lèzòm ap fè. Nou pa ka fè sa n deside. Se sa l di nan Lik, reyèlman, chapitre 2, vèsè 52. Jezi kwase an sajès, ou konprann, an stati e an gras. Glwa a Jezi. E an dènye lye, donk li di, la foi vient de ce qu'on entend. Se sa k fè lè w gen temwanyaj, lè Bondye fè yon bagay pou ou, pataje l avèk yon lòt. Temwanyaj fè lafwa moun monte pi wo. E pa pou fè tripotay, se pa pou al fè lang long, pou al pale koze ou pa sipoze pale, men se lafwa w k ap ogmante. Ou konprann sa m di w? Donk, pèmèt lafwa w ogmante nan Jezi Kris. Ou konprann, peu de fwa se pou moun ki pa konn Jezi. Chè byeneme, m te kontan pou m ansanm avè w. N ap rewè ankò nan yon lòt videyo paske m pa fin pale. Paske m gen anpil bagay pou m di de les domaines de croissance et de maturité spirituelle. Donk reyèlman, m te kontan pou m te ansanm avè w. N ap rewè ankò nan yon lòt videyo. Ke Bondye beni w. Glwa a Jezi.